Hey guys, m Panama kounye la. Fatige. Zòrèy mwen bouche. Yeah, zòrèy mwen ap fè m mal amò, zòrèy mwen bouche. E kòm mwen fè nou pwomès m ap fè yon video diary pou nou. So, m fè li. Avyon sa ou wè k kanpe la, li rele KLM. M panse m te ka montre w lèt la sou li. KLM, si w gade la w ap wè je Air France lan ki fè sot a Paris, ki la, se nan airport Panama m ye. And sa se liy, sa se airport Panama. Anlè sa la, se la moun chita ap manje. And ka wè bèl bagay airport Panama. And siman ou genyen de biznisman ayisyen ki la, pase la tou vin achte bagay Panama. E ke w ap achte nan mache an fè nan men yo. Men mache, men airport yo pase ladan. Mwen menm kòm se avyon sa, se li k ap pran m Panama mennen m Amsterdam. Epi apre sa n ap pran yon lòt flight. So, pou le moman ni prèske 6 è di swa Panama. So, w a imajine w depi 3 zè di maten m leve, m vole sot Miami. Mwen sot Miami m Sendomeng, sot Sendomeng m vin Panama. Kounye la m ap pran avyon sa ki pral fè 12 èdtan vole avèk mwen e n ap rive demen maten a 6 è di maten. Epi apre sa, a 9 è ankò m ap pran yon lòt avyon pou nou ale an Chin. So, sa vle di m ap fè 3 jou pratikman ap vwayaje. Se sèl Bondye ki konnen si n ap benyen nan tan sa. But ankò, objektif mwen ankò, kòm m toujou renmen di, se anrejistre ti videyo diary sa pou ou. Montre w kijan yo fè bagay yo. Montre w kijan yo fè kola. Pa gen okenn sekrè nan fè kola. Si w gen yon ide nan tèt ou, se degaje w, souke zòrèy ou, fè l pase, fè aksyon. Men vòvòl, kòm m toujou renmen di, kòmanse. Mwen gen yon ide depi 2008, kòm mwen di w ankò. M vwayaje plizyè fwa al an Chin. Semèn sa m deside reyaji sou li. So, yeah, se egzakteman sa m ap fè avèk videyo sa. Kòm mwen, m vle montre w figi m anvan m fèmen. So, ban m pase kamera a bay la madam. Mete figi m ladan avèk, jis kenbe l konsa. Yeah. Epi mete m nan avyon. Ou wè avyon dèyè mwen? Ok, good. So, ankò, ou ka wè jan figi m ye la, fatige. But, m ap fè sa jis pou m kapab montre w egzakteman kijan e siksè, se travay di k fè siksè. Pa gen okenn moun ki janm vrèman annik rete w epi w gade w wè l successful san l pa travay di. So, m gon grip, zòrèy mwen bouche, m fatige. Figi w sanble. Yeah, egzakteman. Men m kontinye fè travay sa pou ou. So, ankò, I'm glad. So, ban m fè yon ti mache m montre nou èpòt Panama, rete la jan, m ap vini. So, men èpòt Panama. And, men kijan lè moun ap rantre pou vin nan avyon an, seksyon imigrasyon an fèt. Lè w tande machann yo di w yo vin achte bagay Panama, ebyen se nan èpòt sa a yo desann. Pou yo vin achte bagay Panama, epi pou y al vann yo nan mache anba oubyen m pa konn kòman nan mache yo rele ankò. M te konn mache tèt, m te konn mache Ipolit, m pa konn si yo rele yo konsa ankò. So, jodi a m ba w yon chans ou pou ka wè egzakteman kijan mache a ye. M panse anrejistre yon lòt ti videyo konsa nan avyon an. And then, lè m desann Amsterdam, m ap fè yon lòt pou ou. Yon fason aske pou non sèlman m mennen w avèk mwen, montre w kijan l ye, men omwen mete w, kòman m di sa, take you along with me, mennen w ansanm avèk mwen nan avanti sa, nan eksperyans sa. E ankò, m ap repete l ankò, nan 5 an, si Dye ve, m ta renmen rejwe videyo sa yo. epi pou m pale avèk ou de ide biznis ke m te genyen an, epi pou w gade ou wè gon pwodui w ap sèvi avèk li pou m di w men kijan l te kòmanse. 5 an ankò si Dye ve. Panama Airport, beautiful. Yeah. Ciao, ciao, guys.